Jodi a, m ta renmen pale nou de 5 pwovèb kreyòl k ap detwi Ayiti. Anpil nan nou toujou ap di, pou Ayiti chanje, fòk Ayisyen chanje mantalite yo. Men nou refize met aksyon ak envesti pou chanje mantalite sa a. Anvan m antre nan 5 bagay sa yo, m konnen gen nan nou k ap gade videyo sa a k pral di m, tout peyi gen pwovèb negatif yo, se pa sèl Ayiti. Premyèman, m pa la pou m vin pale de tout peyi, se Ayiti m ap defann. Epi ban m di nou sa granmoun lontan te konn di m. Paske m wè on moun ap vòlè, sa pa vle di m pral vòlè pou sa. Sa vle di, si on lòt peyi ap fè sa k pa sa, nou pa oblije se li nou pran kòm modèl. Dezyèmman, peyi Etazini kote m ap viv la, gen detwa pwovèb yo ki negatif vrèman. Men diferans lan se ke yo pa fè sa yo vin tounen filozofi yo. Men, ann Ayiti, nou pa reyalize ke pwovèb oswa dizon sa yo n ap repete tout lasent jounen yo vin tounen filozofi sosyete nou an, e se yo ki kreye mantalite degrenngòch sa a nou gen lakay nou jounen jodi a. Bon pwovèb nou yo, nou pa aplike yo nan vi nou. Se sa k pa bon yo ki vin defini nou. Ok. Donk, men premye pwovèb la ke m panse ki vin fè pati filozofi nou. Yon bagay ki di, degaje pa peche. Bagay sa a, li bay anpil moun lisans pou yo fè sa k pa sa oubyen pou yo fè lòt moun abi nan peyi a. Menm moun legliz antre nan lojik la. Moun nan ap pise devan baryè yon lòt. Se degaje l ap degaje. L ap jete fatra nan mitan wout la. Se degaje l ap degaje l. Li vin fè mache devan baryè yon lòt. Se degaje l ap degaje l. Se sa k fè w wè tout Pòtoprens vin tounen yon ti mache andedan yon bwat fatra, paske tout moun se degaje y ap degaje yo. Ayiti, moun nan mèt ap fè sa k pa sa. Si w di l non, yon lòt ap di w, kite moun nan non, degaje l ap degaje l, degaje pa peche. Nou pa ka ap leve yon jenerasyon sou degaje pa peche. Fòk nou leve yo ak kouraj pou yo fè sa k bon an, menm lè sa k bon an, se pa janm li k fasil. M konnen gen nan nou k pral di m, O, Ayisyen gen kouraj wi, gad mizè y ap pase epi yo la toujou. Pou mwen, sa pa rele kouraj. Sa rele tolere mizè. Nou dwe leve yon jenerasyon ki gen konsyans, ki p ap aksepte ap viv nan nenpòt kondisyon, e ki pre pou yo travay pou chanje move kondisyon nou yo. M pa renmen lè moun ap vin di m, Haitians are resilient. Sa blan ap di m la? Ayisyen gen kouraj paske yo aksepte w mete yo nan mizè? Ann bati yon seri de moun ki p ap aksepte rete ap degaje yo nan mizè san yo pa peche. Yon lòt pawòl ki pa bon pou nou pyès, bagay ki di w tout koukouy klere pou je w. Gon zòn m tande se kwikwi yo rele bèt sa. Pou moun ki sot nan zòn sa yo, se tout kwikwi klere pou je w. Kesyon m mande tèt mwen, si tout koukouy ap klere pou je yo, kiyès k ap klere pou sila yo ki pa gen je yo oubyen lòt bèt yo? Nou ka wè rezilta filozofi sa a, menm nan gwo zouzoun yo. Moun nan menm gen bèl kay, gwo machin, men wout pou w pase pou w al lakay li a, se tèt chaje. Nan zòn kote l rete a, pa menm gon ti pak pou timoun jwe. Pa gon bon klinik, ale wè pou lopital. Pa menm gon bon lekòl menm. Li prefere voye timoun li jis lòt bò dlo pou y al lekòl. Sa k pi rèd la, menm yo te mèt ap pran kòb sou yon moun, te mèt gen 100 moun ap gade, yo p ap fè anyen. Paske tout koukouy klere pou je w. M gen plis m te ka di sou sa wi, men m ap kite nou panse sou sa m di yo la. Men yon lòt kansè ankò nan sosyete ann Ayiti. Bagay ki di, mwen p ap mouri kite pou lèzengra. Anpil fwa, lè moun nan di sa, se pa de lèzengra l ap pale vrèman. Se kòmsi l vle di w tout sa m fè, lè m mouri, fòk m ale avèk yo. Ban m dekoupe pawòl la pou nou. Anpil moun ann Ayiti mouri avèk anpil konesans paske yo pa t vle pataje l ak lèzengra. Gon lòt bagay yo di ki ranfòse sa. Yo di w pwofesè a p ap janm fin montre elèv la tout sa l konnen. Mezanmi, si elèv la konn mwens ke pwofesè a, elèv sa li menm li vin pwofesè, elèv pa l yo vin konn mwens pase l. Kote pwogrè n bezwen ap soti? Si w panse sa m ap di se manti, ban m ba w yon egzanp trè klè. Lontan te gen yon bann ti renmèd fèy ki te konn geri yon seri de maladi. Al mande nouvèl jenerasyon an, ki renmèd fèy ki bon pou tèt fè mal? Epi vin ban m nouvèl. Nou pèdi tout kilti nou, tout istwa nou nan menm pawòl tèt anba sa a. Pawòl sa yo ki konn tonbe nan zòrèy timoun yo n ap leve yo, yo vin fè nou pwodui menm jan de moun sa yo. Moun ki p ap envesti nan lòt jenerasyon k ap vini yo. E vye mantalite sa a, se pa sèlman Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo non. Sa k ap viv lòt bò dlo yo, se menm kout bwa a. Mari an pa vle pran asirans vi pou fanmi ak pitit madanm nan pa vin rich sou li, paske l poko gen pitit a madanm nan. E tandike nan peyi kote l ap viv la, li wè moun mouri, yo kite dè milyon pou edike ak ede lòt moun, yo pa konnen ni an pent ni an penti. Bon, de dènye bagay sa yo m pral site la a, se pa pwovèb yo ye. Men, nan opinyon pa m, yo ekivalan ak pwovèb ann Ayiti. Yo vin fè pati filozofi majorite moun nan peyi a. Bagay la di, pa gen anyen k ka fèt san blan. Petèt, gen nan nou ki poko tande sa, men se yon bagay ki vrèman boulvèse peyi a san n pa rann nou kont. Bagay sa rann Ayisyen pa gade lòt Ayisyen parèy yo pou anyen. Nou pa gade youn lòt antanke moun ki kapab. M pral ba nou de egzanp pou montre nou sa m vle di a. Gon moun ki t ap esplike m on bagay ki rive on zanmi l alòske zanmi an t ap pase nan èpòt ann Ayiti. Konnen m renmen èpòt la. Ok, li di m, zanmi an pote kèlke kado pou timoun epi yo panse se bagay pou l al vann. Lè l di yo non, se pou òganizasyon, li vin avèk bagay yo pou l bay timoun, yo di l, omwen, si w te gon blan avèk ou, n ta kwè w. Epi yo fè l peye. M pa di nou pou nou pa gon sistèm an plas pou tcheke moun nan sans sa a, men gon blan avè w pa ta dwe yon kritè. Men fòk nou pran prekosyon ak mesaj n ap voye bay timoun yo. Si yo wè tout tan se lòt k ap vin fè pou nou, eben, y ap tounen yon bann pa itil. E se la bagay pa gen anyen k ka fèt san blan an soti. Li vin tounen yon fè nòmal pou yo rete depann sou zòt. Paske se zòt ki ka fè, yo menm yo pa itil anyen. Ban m ba nou yon lòt egzanp. Gon zanmi m ki pwopoze 5 bagay pou chanje Ayiti tout bon vre. Youn nan bagay sa yo se fistije blan deyò. Rele l anbasadè ameriken, anbasadè fransè, anbasadè kanadyen, met tout deyò. Se pa de Ayisyen ki di bagay sa pa ka fèt. Yo di bagay sa pa ka fèt paske yo pa ka viv san blan. E poutan menm Ayisyen sa yo, se yo k ap di ke se blan an k ap prije yo. Mwen di nou sa pou m montre nou kòman pawòl sa yo fè nou kwè nan blan an, nan yon pwen kote menm lè nou konnen se li menm k ap maspinen nou, se nan pla men l nou pito rete. Lòt pawòl k ap detwi peyi a, se yon ti chante levanjil. Gon pati nan chante a ki di, Lemond se pa lakay mwen, nan syèl la m prale. Jan m te di nou an, sa a se pa yon pwovèb, men se ti chante kretyen ayisyen renmen anpil, e menm lè yo pa nan koral, m tande y ap chante l. Yo tèlman chante l, li vin pran yon lòt fòm san yo pa rann yo kont. Anpil nan lè y ap chante chante sa a, se pa paradi yo wè, se lòt bò dlo. Se kòmsi m ta di w y ap di, Ayiti se pa lakay mwen, se lòt bò dlo m prale. Bondye padone m wi, ou wè se verite m ap bay. Si w ta fè yon sondaj ak zanj yo, ou mande yo ki kantite priyè, plis priyè yo resevwa an Ayiti, yo t ap di w Bondye resevwa plis priyè pou viza an Ayiti ke tout lòt priyè. Chak moun an Ayiti gen rezon pa yo pou yo chante ti chante sa a. Moun ki gen nan men l lan gentan konnen pitit li se nan kolèj lòt bò dlo l ap voye l. Politisyen yo gentan asire viza yo, e malerèz la li menm tout rèv li se pou l jwenn yon ti dekolaj oubyen l ap tann kilè pou yo rele l pou rezidans ke l ap tann depi 5 a 10 an. Sa vle di, pèsòn pa gen enterè pou yo travay pou amelyore bagay yo paske Ayiti se pa lakay yo, se aletranje yo prale. Pou m fini, ban m di nou, gen anpil bèl pwovèb ayisyen ki pwomote bon bagay, tankou on sèl dwèt pa manje kalalou. Men nou pa mete bagay sa yo an aplikasyon. Nou pa fè yo rantre nan vi kotidyen nou. Nou pi souvan aplike e pratike sa mwen menm mwen panse ki fè nou mal yo. M ap mande nou menm la k ap gade videyo sa a pou n ede m. Di m ki lòt pwovèb nou panse ki tonbe nan menm kategori sa a. Al sou chanèl YouTube mwen an epi nou ka poste pwovèb sa yo anba videyo sa a, videyo k rele 5 pwovèb k ap detwi Ayiti a. M panse, si mantalite nou pa chanje, enben Ayiti tou li p ap janm chanje. An nou fè tout sa k posib pou nou adopte yon lòt filosofi ki pou ede nou kreye yon Ayiti miyò. Non pa m se Marlie, mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti. Mèsi anpil.